administrasyon Trump lan te koupe pou ekstansyon ke administrasyon Biden nan te ban nou, li di ke l ap fini l le 3 out 2025 ki k ap vini la. Mentnan, pa bliye tou ke genyen yon gwoup k ap defann imigran ki te enstitiye yon aksyon an jistis pou mande jij la ke TPS la fini an fevriye. Mosyon sa ke yo te fè kote yo mande jij la pou fini TPS la an fevriye olye de out la, jij la te di ke li p ap pran desizyon sou mosyon an paske li t ap tann ke gouvènman an anonse desizyon pa l dabò. Paske kisa k rive? Gwoup imigran yo mande pou TPS la fini an fevriye. Jij la di ke si gouvènman an pran yon desizyon li menm, paske gouvènman an te gen 60 jou avan ekspirasyon TPS la, donk 4 jen se te delè pou gouvènman an anonse yon desizyon. Jij la di ke m p ap pran desizyon paske si gouvènman an le 4 jen li anonse ke TPS la ap fini an fevriye, a se moman la se egzakteman sa moun k ap defann imigran yo mande, li vin moot. Mosyon yo a pa nesesè ankò pou m pran yon desizyon sou li paske ni yo ni gouvènman an ta prale nan menm sans. Donk jij la te di ke l ap pran yon desizyon sèlman si gouvènman an anonse yon desizyon ki kontrè a sa moun k ap defann imigran yo ap defann nan. Enben, jodi a ki sa k rive? Gwoup avoka gwoup k ap defann imigran yo, yo ekri yon lèt a jij la, yo di jij la konsa ke, etan done ke gouvènman an te gen jiska 4 jen pou l pran yon desizyon, li pa pran l, etan done tou ke nou konnen lwa TPS, si 60 jou avan yon TPS dezinyasyon ekspire, gouvènman an pa anonse desizyon l, ou sipoze gen yon ekstansyon de 6 mwa de TPS la de manyè otomatik. Moun k ap defann imigran yo, yo di jij la ke gouvènman an pa pran desizyon nan delè ke lalwa te mande a. Dezyèmman, yo di ke jodi a yo voye yon imel bay gouvènman an, gouvènman an di yo ke DHS, Department Homeland Security, ap gen pou pibliye desizyon li a tan nan Federal Register. Men sepandan, pa bliye donk li pa a tan ankò, delè 60 jou gouvènman an li pase. Donk moun k ap defann, avoka moun k ap defann imigran yo, yo di jij la gen yon ensètitid ke moun TPS yo ap deal avè l la a, ke yo pa ka kite yo kontinye deal avè l. Donk yo di jij la, ou te di ke w poko ap pran desizyon, w ap tann gouvènman an, gouvènman an pase delè pou l ta anonse desizyon l lan, nou mande w pou w ka pran desizyon an. Lè ou pran tout fè sa yo.